Jeffery, sa w di a vrèman enpòtan. Kounye a la, sa pral mande n ap fè sanblan, ok, n ap fè sanblan pou pwosesis la te ka kontinye fèt. Ou wè sa m di w, n ap fè sanblan, men se pa bagay ki reyèl, yon fason ke pou n te ka tire nan kòb nou an. Sa w panse? Ebyen, ou fin pale, Majis. Ebyen, nou prale. Ebyen, n ap planifye sou sa. Ebyen, n ap fè sa. Kijan yo prese konsa? M tèlman prese pou mwen, yon bagay m ap kontwole. Sa w ap kontwole konsa? Ya. W ap gade anwo, w ap gade anba, tèt ou cho, sa k pase? Tèt mwen k cho non menn, sa vle di yon bagay m ap kontwole menn. Kisa genyen? Ah, bòs sa yo di k a la rechèch mwen. Ki bòs k a la rechèch ou a? Ou wè m te di w? M te di w sa wi! Kounya sa w pral fè? Ah. Bòs a la rechèch ou? M ap pran konkou lapolis. W ap pran konkou lapolis? Wi. Ou deja tonbe nan bagay gang deja, kounya men chèf gang la gen dèyè w, w ap pran konkou lapolis. Nèg sa yo gen gwo djab sou yo, m pral bay nèg tire m konsa men. Ou pa ka pran konkou lapolis. Si w al pran konkou lapolis kounye a w deja nan mitan gang, yo pral fè pran w pi fasil. Rosemine, m vin kote w la wi. E ap fò w bay rès moun yo. Fò w panse byen wi. Fò w panse. Ke jan w ye a la w se yon moun ki gentan gaspiye menm mwen menm la, m vin frajil akoz de ou. Rosie, kounye a la m vin kote w. Ou wè la? Ou wè de timoun ki mouri a yo? Youn nan zanmi w lan. Ki jan l rele ankò? Kechna. Kechna? Wi, sa w te ap rakonte avè l la. Li konplis ladan. E li k fè yo touye l la. Sa w konn ap rakonte a fo yo. Sista, jan m wè a, n a gentan pale. M pral repoze m. Repoze w di wi. Mezanmi, atansyon lapolis wi, atansyon. Ok cheri, m te gentan pwomèt ou, m ap jere sa. Kechna k fè m sa? Wi. Kòmandan. Wi, Majis Angel. M gentan santi m bouke la, wi. Ah, ni mwen menm tou, wi, Majis mwen. Monchè, li bon nan sans, wi. Wi, li bon pou kò a mwen, nan sans, ou konprann. Men, m pa t gen objektif pou m fè spò maten an. Sensèman, sa pa t nan plan m pou maten an. Ah, ok, bon kanmenm. Kòm ou di l bon pou kò a, m espere m pa mache pou granmesi. Pase kòmandan. Wi, Majis mwen. M wè w ap jwe yon jwèt avè m ke m pa apresye. Kisa l ye la, Majis? Bon, ou konnen, m pa ka nan trèt avè w. Sa vle di, ou fè figi w fennen pou di w pa ka nan trèt avè m? Non, m pa ka nan trèt avè w. Kòmandan, poukisa w pran m kounye a? Ah, ou konnen m avè w travay de konsè. Sa vle di, m kòmanse pale w bagay avè w, sa vle di, ou fè kè m kontan, sa vle di ou ban m may? Ah, ou pa fè sa. Epi, ou pini sou sa m te di w talè a non. Ou fin ban m blag, ou fè m ri, kounye a. Wi, Majis, m ta renmen pou w ta fè m klè sou sa w sot di an. Mwen yon fason flou de sa w di an. Sa vle di w ta vle m fè w klè? Ya, m ta vle w fè m klè. Pitit, an m pa janm wè w kote w te ye? M pa te isit non. Pitit, ban m ba w zen. Ebyen oke kòmandan. Kòm ou di m ou flou, m pral deflou w. Ou prè pou, èske ou prè pou tande m? Mwen prè pou m tande w. Oke, men sa k gen. Pitit, mennaj mwen fè yon bagay avanyè pitit. E a menm bagay pou m ta esplike w. Ou gen mennaj pitit? Figi w deja make trèt deja menm. Mwen kite bagay konsa, m pa t menm di w. Ou te gen mennaj ou pa t janm di sa? Oh pitit, ou pa t janm konn sa? M te gen mennaj. Men esplike m non pitit. Avè m ap ekri avè l sou WhatsApp. Li voye yon mesaj ban mwen sou WhatsApp pitit. Kounya m ap li mesaj lan, men manman m te la. Kounya manman m rale telefòn nan nan men. Se konsènan de pwosesis ke nou menm nou t ap mennen pou moun yo sou zafè ankèt la. Èske ou pa sonje ke mwen menm, mwen te di w, mwen p ap melanje nan bagay sa ankò? Wi, ou te di m sa. Men, kòm mwen se pwosesis la, nou pa ka fini l. E mwen menm m di w, m p ap melanje nan bagay konsa, fòk nou pran kòb nan men yo, menm jan m te di w dènyèman. Sa w panse? Wi, kanmenm. Ou konnen pwosesis sa yo pa fèt san kòb. Men sa pou m di w kite avèk nèg sa pitit. Kounye a men manman w kraze telefòn ou poutèt li menm. Oh pitit pou m kite l? Wi, e sa pou fè. Valè sa ti nèg sa fè m mwen menm la kite l. Kòm kisa l fè? Se grenn je m pitit, m pap ka kite l. Menm yon fanm ta vini pou l ta pran l nan men m, m ap di fanm sa prepare sèkèy li. Pitit m sitèlman frajil menm non m pè site paske ti fanm sa t ap pran l, l ap bat pou l pran l men l pa kapab cheri. Men fò w bay vag. Bay vag? Hee Sa l fè pou w konsa menm? Nèg oh pou m di w sa l fè pou mwen hee. Ou wè depi w pa kite bagay sa pitit apre de jodi a m tou pa zanmi w. Oh oh sa m fè pou ou la w pa zanmi m nan? Ou pa bay mennaj mennaj. Wi, pwosesis yo mande kòb se vre, men gen yon lòt bagay ki pase nan may mwen. Pandan mwen kouche lakay lan. So. Talè. Ou reve ou wè moun yo baw kòb la jan m te di a li pase konsa? Ou fè kè m kontan wi. Depi talè wap fè kè m kontan wi. Majis. Kite m fin di w. Gon bagay ki pase nan may mwen. Kòb pa ka fè nou pa fè pwosesis lan pou moun yo. Paske nou se yon fòs legal. Wè pandan wap fè diskisyon sa la pitit, mennaj mwen an e fou lap fou pou mwen. Ti nèg sa tèlman renmen m, pa konn pase kisa pitit. Li ka moutre w li renmen w men li pa renmen w vre. Oh oh pa renmen m! Talè m pral prezante l devan manman m. Wi, kòm misye te rele m, li te di m l ap pase kote nou, nou ap swiv. Men, nou p ap janm di yo si yo pa gen kòb la, nou p ap fè pwosesis lan pou yo. Men finalman, m kapab di w mwen menm espesyalman, m enpasyan. Kòb sa te sipoze rantre nan men m deja. M pral prezante l devan manman m, devan papa m, devan fanmi m, paske an apre sa, pou n pa. Bat pou pa wont aprè. Oh, m p ap wont pitit, m p ap wont non. Gras a Dye m p ap wont. Gras a Dye m p ap wont. W a sonje m te konn pale w. Lè bagay la pi mal pou ou, w a sonje. E m ap sonje menm ou te konn pale m. M pa prèt pou fè diskisyon ansanm avè w. Ou wè tifi sa, tifi sa p ap kite non, m p ap okipe l. Ebyen majis mwen, nou ap ret tann Richie. Ebyen fòk nou ret tann li vre wi paske si m gen randevou avè l li pa ka bliye nou paske li enterese pou l jwenn bagay a timoun yo. N ap tann li. Ebyen n ap ret tann misye. Fòk nou ta tann li wi. Kòman w ye Rosie? M la m poze m. M wè ou pa menm rele ou pa rele. Nou la n ap swiv. Oh, sa w genyen menm Rosie? Ah ou konnen bagay yo k ap ban m pwoblèm konsa. Ou poko janm jwenn rezilta pou bagay timoun yo? M poko jwenn non. Yon dosye nan men lapolis ou pa mande m kijan dosye ye. Ou sa bay sa yo sa bon. Sa w gen w cho pou sa. Ou t ap ban mwen? Oh Rosie, kijan w pale avè m la? Kòman m t ap fè ba ou l? Kijan m pale avè w? Yo, tann dat sa misye, oh oh! Misye genlè ap fè fèt monchè. Misye genlè sispèk, yo, m pa di w, ou genlè al di nèg la menn. Oh Majis. Se sou kòb la, se sou kòb li a nou fokis, ou wè jan w ap fè m depale? Majis, bon, se nou k ap travay Majis, m bezwen kòb ou bezwen kòb Majis epi pou w di ban pou w di m bagay konsa. Ebyen nou pa ka ret kanpe nou la. Ebyen nou pa p ret la non, kòm misye konn baz nou menn, l a rejwenn nou. Ebyen ann ale non. Ebyen ann ale non brother. An palan fè m kado ti gout dlo non Rosie. Ok. Wi Richie, byen lontan nou ret ap tann ou la menn, ou rele m ou di m ret tann ou, m ret ap tann ou. Mwen m pa wè w menm. Bon sak fè m pat ko ka vin la, ou konnen m gen bagay pou m regle bay sa, m avèk Rosie. Ou gen bagay pou regle. Nou manke ale. Bon mwen m te menm panse misye nan Biden l ale. Mwen m panse bagay sa ou bay vag wi pandan se ou menm ou panse nan Biden mwen m panse vag li bay bagay sa. Kounya pou ki. Majis, ou wè sak dwòl nan bagay la? Pandan nap panse pou misye, li menm li bliye sa. Non banm di nou Li pa enterese misye eskize. Wi, m ta regle bagay la. Wi, sa n gentan di dèyè do m la, misye kite pale avè w nèt. Ah non, ou konnen, ou konnen. E pa w ban m do m, ou pa respekte. E pa pa respekte Majis. W ap fè bagay pou m pa bay bay ou a ditou. Non, m rive nan moman la, m vin gade m wè m pa gen ase kòb. Nou te mande m kòb pou bagay yo reyalize, men m vin wè m pa gen ase kòb. Ebyen kounye a sa w ap fè jan w ap vin plenyen ban m nan la a? Non Majis, sa pa rele plenyen. Donk, m panse ou ka bay patisipasyon pa w nan fason sa, paske pou zak malonèt sa, m panse e pa bagay kòb sèlman ki te ka panse. Mesye Richie, w ap tande m? Wi, m ap tande w. Sensèman, mwen menm m gentan bay patisipasyon pa m nan. Ou wè mesye Richie? M ap tande w, wi. Pou m vin klè avè w, pandan w ap di m ti pati patata, hum, m pa vle w pran sa m pral di w la biza. Non, o, kòman sa? Daprè analiz mwen menm avèk kòmandye fè wi. Wi. Nou gentan achte 2 kay sou kont ou. Wi, 2 kay.